entènot nou yo, yon gwo kout salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Byenvini sou chanèl la. Jodi a nou pote pou ou yon lòt ribrik, yon ti konsèy sou zafè sante. Ebyen, ribrik sa a se yon rejim, kòman ou ka fè rejim antanke moun ki dyabetik, moun ki fè maladi sik. Ki manje ou ta dwe manje e ki manje ou pa ta dwe manje. Alò, pran ti chèz ou. Byenvini. Sonje ke yon moun ki fè maladi sik oubyen yon moun ki dyabetik, moun sa a, li gen tout chans li pou tansyon li pa kontwole, pa nòmal. Donk moun sa a li fè yon bagay ki rele ipètansyon. Donk moun mwen yo, se sa fè li enpòtan. Gen de remèd w ap pran kont maladi sik, yo ka bouke ba w ensilin, kòm sa nou rele piki an, yo toujou ba w pou w ka pran lakay ou, yo ba w medikaman. Depi w pa fè yon rejim alimantè, ebyen w ap lave men w, w ap siye l atè. Ou p ap janm jwenn rezilta, sik lan p ap janm kontwole, donk w ap wè ke w ap vin pi mal ke jan w te ye a. Ou pral di se moun nan ki ba w remèd la, remèd la pa bon, epoutan se paske ou pa fè yon rejim alimantè, paske se atravè manje n ap manje yo, manje nan yo ki gen glikoz, gen nan yo ki gen grès, ki gen sik, ki gen anpil lòt pwoteyin nan yo. Donk, se atravè manje yo n ap manje a, se yo menm ki pral pèmèt maladi a kapab vin egzajere sou nou. Se sa fè li mande yon moun ki dyabetik, fò w kapab fè yon rejim alimantè. E ou menm ki poko teste kòm dyabetik, li enpòtan tou pou w ka fè yon rejim alimantè pou w konnen kisa w dwe konsome ak sa w pa dwe konsome. Fwi ki gen twòp sik yo, sik natirèl yo, pou n pa tèlman twò rete sou yo, paske yo kapab koz pi devan sante nou kapab an je. Gerizon, premye bagay la se fè spò. Fò moun sa pratike spò e pa jou li ta dwe fè pou, li ta dwe kouri pou pi piti omwen 30 minit. Moun sa ta dwe fè spò, e al nan jimnaz, e fè spò tankou al nan jaden, koupe bwa, oubyen sakle, oubyen fè nenpòt spò li ye a, yon sèl bagay depi se yon spò kote ke moun sa ap bay suè li, donk moun sa ap jete suè, l ap bon pou li anpil. Epi dezyèm lòt bagay k ap bon pou moun nan tou, se lè yon moun dyabetik, li sipoze bwè anpil dlo. Lè w bwè anpil dlo, sa ap ede w, paske w konnen o moman ke ou fè maladi sik lan, w ap bat pou idrate kò a, pou ba kò a plis enèji. Donk, yon moun ki dyabetik tou, li kapab konsome de fwi, men avèk kondisyon. Nou pral ba w kondisyon yo. Kòm mwen deja di w deja, tout fwi ki gen rapò pou fè ji yo, tankou melon, papay, tout fwi ou konnen ki ka fè ji yo, w ap fè yo. Men, kòman w ap fè yo? Ou p ap mete sik. E prefere ke w manje yo konsa oubyen ou fè ji avè yo, men ou pa mete okenn sik ladan l. Ok, ou pa mete sik menm menm. Donk, ou sèlman pran l, si w gen blendè, ou blende l, epi ou bwè l konsa. Ji papay la menm jan, melon an menm jan, nenpòt fwi a. Sitwon zoranj, sitwon se yonn nan meyè antioksidan ki bon pou moun ki fè maladi sik tou. Ok. E lòt bagay yon moun ki fè maladi sik kapab konsome, se tomat, ok, paske tomat la gen vitamin ladan l, epi li gen yon bagay ki rele likopèn ladan l, e nou gen pòm, pòm ap ede moun nan anpil tou, sa nou rele manzana an espanyòl. Epi moun sa tou li ka manje nan tout bèt lamè yo. Moun ki fè sik lan li menm li pa gen pwoblèm pou l manje yo. Tankou aran, mori, kribich, oubyen sa nou rele ekrevis lan, ok. Epi pwason, tout sa yo, vyann sa yo, yo bon pou yo anpil, yo bon pou moun ki fè maladi sik anpil, ok. E bèt volay yo tou egalman, yo bon, yo bon anpil. Tou pou bèt volay yo pa gen pwoblèm. Vyann poul, moun nan ka manje vyann poul, men se plis sa nou konseye moun nan, se kwis lan k ap bon, k ap avantaj li pou moun ki fè sik lan. Epi, evite manje vyann ki enpòte yo. Lè nou pale de vyann enpòte, vyann ki soti nan peyi etranje yo, men plis manje ti poul peyi yo, vyann kabrit ou, vyann bèf peyi yo. Donk pa manje vyann ki soti nan peyi etranje yo paske yo gen pwodui chimik nan yo, e pwodui chimik yo, yo genyen de sik nan yo ki kapab pèmèt ke maladi a agrave lakay ou. Pou sa k gen a wè avèk anbwate, zewo anbwate, a leksepsyon de dlo senpleman ki ka nan yon boutèy ki anbwate, apre sa zewo anbwate, e whatever sa l te ye a. Bon, sa k rele alkòl la, fòk ou ta ledmi l si w fè maladi sik, pa zanmi avè l, pa fimen, pa bwè alkòl si w fè maladi sik, sinon l ap vin egzajere plis sou ou. Epi bagay yo ki tankou pitsa, bagay ki gen mayonèz nan yo, fò nou trè pridan avèk yo, pa manje pitsa menm, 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 se li k ap ede w dirèkteman. Epi vyann ki gen pati ki wouj yo, fòk tou trè, trè, trè limite yo, pa tèlman twò konsome yo anpil. Ok, ou ka manje yo, men se pa tèlman anpil. Mezanmi, si w renmen ide m ap pataje avè w la, pa bliye abòne avèk chanèl la epi kite yon grenn like pou mwen, epi pataje l avèk lòt moun pou lòt moun yo kapab jwenn yon, pou delivre nanm yon lòt moun tou ki gen yon pwoblèm k ap konfwonte l avèk sitiyasyon. Lòt bagay yon moun ki soufri maladi sik ka konsome, se legim. Tout sa k gen rapò avèk fwi ki fè legim yo. Tout legim yo bon nèt, moun mwen yo. M pa bezwen repete yo. Quand il s'agit de militon, kalbas dous, e tout kawòt, tout bagay nèt ki gen rapò avèk legim, tout legim yo bon. Tout sa k gen rapò avèk salad, salad yo tout bon nèt, nèt, nèt. Bon, chak maten, si l posib, ou si w fè, ou menm ki dyabetik, wi, chak maten si w te ka manje yon pla salad, li t ap fè w byen anpil, paske salad la li menm li bay moun nan fibre k ap ede l, k ap kenbe kò a, ok. Epi ankò, bagay ki bon ankò pou moun nan ki fè maladi sik, se kafe. Men pandansetan, kafe a, se yon kafe ki filtre, se pa kafe ki konsantre, ni se pa sa ki gen sik egalman. Fòk nou pa mete lèt ladan l, ni pou pa mete ni sik, ni anyen ladan l, kite l jan l ye a. Lèse m di w ke maladi sik se youn nan maladi ki kapab fè gwo efè sou ou si w pa gentan pran sa davans, paske nou konnen nou di w li gen 3 etap ladan l. Lè l pa gentan fin agrave w, ou gen tout chans ou pou w ka gentan frennen maladi sa. Fò w veye w anpil avèk maladi sa, paske li bay pwoblèm kè, li bay pwoblèm sèvo, epi mesye yo, gason yo, li bay pwoblèm ereksyon. Nan gwo mo kreyòl, nou konprann sa sa vle di wi, mesye m yo. Sa vle di li ban nou ejakilasyon prekòs. Nou pa ka gen, nou pa ka dire twòp sou medam. Ok? Epi ankò, mesye m yo, mesye dam mwen yo, donk, li enpòtan pou nou kapab jere sa k rele alimantasyon nou, pou nou ka jwenn yon solisyon avèk maladi sa. Paske si nou pa jere alimantasyon nou, nou mèt ap bwè grenn yo, nou mèt ap pran piki, ebyen, li p ap pote okenn solisyon. E sa m vle di w ankò, lè pa egzanp se lopital w ale, se pa remèd natirèl w ap bwè. Lè se lopital w ale, yo preskri w yon medikaman, tankou yo ba w konprime, toujou respekte prensip pou bwè konprime a. Piga w sote jou pou w pa bwè l, 1, epi dezyèmman, nan lè ou bwè, ou te bwè premye a, se ladann pou w bwè tout rès yo. Sa vle di nan menm lè a, toujou kenbe menm konsiy lan pou w bwè l, epi kontinye, epi w ap wè ke tout bagay ap nòmal, ok? Paske si tout fwa tou, lè w ap bwè konprime a tou, fòk ou manje. Paske si w pa manje, li ka fè sik ou bese ba, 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 ok? Sa se yon de konsèy ke nou te pote pou ou. Kounye a la, men kèk fwi oubyen men kèk bagay ke ou pa ka manje lè ou fè maladi sik. Tankou fwi yo ki sèch yo. Depi yo sèch, li pa bon pou ou. Tankou pa egzanp, fig mi, ou pa ka manje fig mi, ok? Lè nou di ou pa ka manje fig mi, ou ka manje omwen yon grenn pa jou. E fò l pa twò mi depase, paske plis li mi, se plis li gen plis glikoz ladan. Mang menm, ou pa ka manje anpil mang. Si w te konn manje 10, 15 mang, w ap manje yon sèl grenn mang, e yon grenn mang pa semèn. Se pa pa jou non, pa semèn. Epi tou, nou te di w tou, piga w lage nan ni byè, menm malta piga w bwè, paske l ap ba w pwoblèm, ok? Epi, diminye viv yo. Pa egzanp, si pa egzanp ou manje diri jodi a, demen si Dye vle pa manje diri. Si w manje mayi jodi a, demen si Dye vle pa manje diri. Donk, si tout fwa tou, pa egzanp, w ap manje inyam oubyen yanm, lè w ap manje l, si w manje yanm nan jodi a, pa manje diri nan menm lè a. Si w manje fig jodi a, pandan w ap manje fig la, ou pa manje diri nan menm lè a. Si w manje manyòk, pandan w ap manje manyòk la, ou pa manje, diri egalman nan menm jou a. Jis pou n pa mete apse sou klou. Donk, prèske, nouriti sa yo, li mande prèske chak jou ou dwe pran yonn apa. Vwala zanmi m yo, se la nou mete fen nan ti bout ribrik pou sante pou jodi a. Mèsi paske w te ansanm avèk nou. M espere ke enfòmasyon sa te itil ou anpil. Epi, pa kenbe l pou ou sèl, pataje l avèk lòt moun pou yo kapab tande. Epi, si w te renmen lide nou t ap pataje avè w la, like videyo a pou nou. Epi, m swete w abòne si w poko fè sa. E si w te fè sa deja tou, envite lòt moun abòne. Mèsi. Se te yon plezi. Moun ki t ap sèvi w la, se te Sondy Pierre. Nou kase yon lòt randevou nan menm chanèl la. Babay! A la pwochèn! Tchao!